Konseye yon moun ki damou, se tankou pran yon avèg ou mete l chita devan yon ekran. Sitou si moun sa poko pran frap nan lanmou. Ou te mèt ap pale l pou li se siy w ap fè l. Li p ap konprann anyen nan anyen. Men l ap vin rejwenn ou, se lè l fè fas ak reyalite a. Lè sa tou, li ka gentan two ta. An sòtan m, m kwaze avèk Kenkenn. Kenkenn ou di. Men lè w mwen se jwèt. Kounye a, m doute, m pa konn kisa. Kisa yon moun ap gade la mesye, se yon bagay yon moun pap janm ka fin understand man. So, pou fason nèg yo alèz avèm man, big patnèm man, pou yon fanm nèg yo just abandone m vle make m edmi. Lè m chache manch, m pa jwenn manch la. M t ap tire misye kri. Poukisa? Pou ryen wi menn. M te deja wè foto an, se sa k fè m rele w pa non, donk m pa konn si sa etonan pou ou. E kisa w te vle di menm? Pa rapò avèk sakrifis li, donk m pa ta swete ke ou fè l yon bagay pou ke w brize kè l, paske lòm nan renmen w anpil, m p ap ba w manti, donk sa se yon bagay ekstraòdinè. Alò, m ta swete ke ou pa fè l yon bagay ki odela jis pou relasyon an ta gen yon ti, poukwa pa pou l ta gen yon ti erè oubyen pou ke l ta, pou ke nou pa kontinye atenn objektif nou, ok? Paske sa fè m kenkenn renmen w anpil, Fayou, m pa konn si w santi sa. Shit! Yo, baby, an jwe an jwe. Yo, m pale avè w, ban m pale avè w, ban m pale avè w. M te gen kontwòl ou wi. M te gen kontwòl ou. Tout lè w t ap di m Fayou pa yon bon fanm nan, m te gen kontwòl ou wi. Yo. Sa misye gen la menm menn? Se pa pou fanm ou frè m. E atè a m fè lamèri vin pran w wi. Figi misye menn. Baby se byen l t ap pale de ou wi. Ale. Kèt mesye. Rèv sa m fè a la tèlman biza, fò m ta rele Ari pou m esplike bagay sa. Paske lè m te piti, tèt mwen te konn klè pafwa wi. Men m pa kwè bagay sa ap reyalize mezanmi. Bon, m rele Ari. Ki twòp bagay ki pase dèyè do Ari, fò m esplike l bagay sa yo. Awa telefòn nan ap sone, li pa pran apèl la. Alo? Baby. Kijan w ye? Dat telefòn sa ap sone la w pa pran apèl la poukisa? E ki kote w ye la menm? Oh, ou tou pre lakay mwen? Oh, waw, ebyen ok. M tèlman bezwen w an ijans la, pase kote m silvouplè. M gen bagay pou m eksplike w. Ebyen ok, m ap tann ou. Vini vit wi, m ap tou ret tann ou nan lakou a. Ebyen ok, babe. Aba nou, sa k rive? E, on bagay m vin di w la wi. Wè, si w pa wè ke vin nan zòn nan ankò, mèt konnen mwen k tire l. Sa k pase? Mezanmi. Baz, wè tout pale ou wè Kevin t ap pale de Fao, Fao pa bon fanm nan. Se renmen l te renmen fanm nan wi. Anben, Kevin se on pongongon menn. Kevin sa on pongongon. Tande, tande, se moun ki te di m pa t ap kwè. Lè marye m jan fè m prese konsa, m pral wè kisa k serye ou pral di m konsa. Baby tèlman gen bagay serye pou m di w. Dènye mo m fè w. M wè se Kenkenn ki vin ba ou anndan la. Kanpe, kanpe, kanpe. Dènyèman w di? Wi. Jou sa a, ou te dòmi ak vant ou plen? Ben ou serye? Kòman sa si m te dòmi ak vant mwen plen? Non, men ou konprann depi vant ou plen ou ka toujou ap fè rèv, ou konprann ou alèz. Baby, pa bay vag, ok? M trè serye sou sa m ap di w. M fè yon rèv. Mwen wè se Kenken ki vin bare nou anndan an. E li ra, nan rèv la m wè l rale zam sou ou. Sou mwen, wi? M mouri? Non, pa mouri. E pa bon, e pa mwen. M pa t menm bezwen mande w si m mouri, bon men mwen m pa mouri. Si m pa t gentan leve, ou te ka mouri. Kanmenm. Pasyan, ban m di w ankò, bebe. Wè misye, m te gen kontwòl li. M pa konnen mwen si m gentan wè misye, m ka ba l nouvèl la vre wi. Men avan l vire m ap gentan tiye l. A vle di, di misye pa kite m kwaze. Koz afè yo, koz afè yo di m wi man. Non. M kwaze misye k ap koz afè. Misye merite mouri. Si e moun ki te di m, m pa t ap kwè. Non, misye merite mouri vre. Koz afè yo di m wi man. Bay misye nouvèl la. Ebyen ok man, komisyon pa chay man. M ap bay komisyon an pou ou. M ap bay komisyon an pou ou papa. Pa kite m kwaze l baz. Misye merite mouri wi baz. Misye merite mouri vre. M te nan lari, epi gon jenòm ki te rele m. Men, m pa rekonèt li non, men se zanmi Kenkenn. Li yon ti jan mens. M ka di li wouj oubyen li klè. Li wo. M pa vrèman sonje non l, men li rele m pou l pale m de Kenkenn. Men li tèlman pale byen de Kenkenn. Kòman l ye? Kòman l ye? Cheve l wo oubyen l ba? Cheve l wo. Cheve l trè nwa. Epi pandan l ap pale avè m konsa, pandan m pral deplase, epi men Kenkenn vini. Baby, Kenkenn tèlman fè deblozay ansanm avèk ti nèg sa, pa w konn se byen l t ap, byen ti nèg la t ap pale de li. Wè kounya la, pandan w pale m de ti nèg la, li bon kanmenm wi. Wè m t ap inyore rèv la, kounya ou pale de rèv rale zam sou mwen, plis reyalite ankò, Kenkenn, Kenkenn vin jwenn ti nèg wo, mens, e cheve nwa, se si, se, li pa tire l. Paske m te la moman an ki fè l pa t tire misye. Paske li te tèlman enève, bon menm mwen li pouse m, li pouse m avèk yon raj. M vrèman sezi. Sa vin mete sou rèv ke m te fè a ankò. Kòmsi m vin ap konpare de fè sa yo. Men wi, fòk nou pridan anpil. M pa t menm nan pral tcheke la wi. M te tou ap an pasan devan lakay ou a, men m pral tcheke misye. Men akoz sa w vin di m la, bon kounye a li pouse m pou m al kote misye plis. Donk, m ap rewè l. Sèlman w di e mwen w te wè yo tire nan rèv la? Ebyen, m ap rele w. Chéri, mezanmi, ak zoom la. Oh bon m konnen si w pa anndan, se anlè a pou m jwenn ou, ou pa t di m w ap sòti. E wè nan 30 minit ankò la menn, si w pa t vin la omwen m pa t al kote w. Ou t ap sezi wè w resevwa yon apèl, m tande m nan oksijèn. Kòman sa? Serye menn. A ou konnen w pran yon gwo pati nan mwen babe. M pa ka pase 30 minit pou m pa wè w. Sa gen menn. E babe, so, e m ta pral lakay ou wi. Pou m prezante eskiz mwen devan w pou sa k te pase dènyèman. Anfèt, se pa mal m te mal reyaji non. Men, e, so, devan w nan, li pa gen sans. Kevy. Yeah, sa k gen la, my nigga? E pa yon fake ou ye menn? Kòman sa menm? Monchè, yon fake ou ye monchè. Kòman ou ka eksplike sa? Ou pa ki vin di m konsa w ay koz a madanm li menn. Koz a madanm menm? Ah monchè. Kòman sa menm? Bon, ah monchè, w ay koz a madanm nèg la menn. Pa fè sa menn. Bon, se pou nèg la m ap met may menn, wè pa wè m ap met may pou nèg la menn. Pa di m sa monchè, pou ou t ay koze monchè. Pa di m sa. Kòman pou mwen? Pou ou t ay koze monchè. Yo, ou pa pridan menm. Pou ou t ay koze monchè. Wè ki vin di m konsa. Kote l pase, pa pase la. Apre sa, l ap fann tèt ou. E sa Kenkenn di? Wi, l ap fann tèt ou. Mwen k te ou kote Kenkenn pase, pa pase la. A e ka eklate tèt ou, papa. Gade miche menn. Pou nèg la m ap met may lè fini ou di m m ap pran koze. E te fè m di w kote Kenkenn pase, pa pase la. Sonje m di w sa. Ah monchè ou pran m pou sa m pa ye papa. Li di m l ap fann tèt ou wi nèg. Ok baby, m konprann sa w di a, m pa gen pwoblèm avèk reyaksyon w. Pou mwen menm, se meyè fason w te ka reyaji. Alèz, m pa vle pou w di m fou men m pa vle pou w pran sa mal men. Konprann men m vle w met nan tèt ou se paske m renmen w ki fè m ap fè tout sa pa vle di m pa t ap vle pèdi w menm pou yon segonn cheri. Mwen menm tou bebe ou konnen m pa t ap vle pèdi w. E kòm nan lavi gen de bagay ou pa ka di yo brèf konsa men mwen menm m santi m fè yon bon chwa cheri e m fyè de chwa m fè a. M fyè de ou tou. Alò ou konn sa deja, donk m p ap sispann di w sa. Yo, m ap renmen w plis. E m ap tou di w sa jodi a. Santiman m pou ou, menn, se pa yon bagay ki just stab konsa, m renmen w konsa, non. Men, li volimye a chak segonn. Chak tan w pase nan may mwen, m renmen w plis, Fayou. Serye. E m pa konn si w remake sa tou non, depi m ap pale avè w, gon pwen m pa janm touche. Se pwen enfidelite a koz m konnen w enfidèl avè m. Sa vle di negatif lan li pa janm nan tèt mwen menm. Serye. Baby. Anfèt, m pa vrèman jwenn mo pou m fè w santi fason ke m renmen w e m fè w konfyans anpil. Mwen menm tou. M pa swete ou desu m pi devan. Non, jamè. Pwomi. Serye. Mwen k te ou ekate zòn nan men. Kòman sa w di m la? Mwen k te ou ekate zòn nan. Paske kenkenn devan madanm ni papa, li ka fann tèt ou. Ah ebyen misye mal reflechi wi man, misye mal reflechi. Li ka fann tèt ou papa, mwen k te ou bay zòn nan. Non antouka man, kòm se byen m tap fè pou nèg la, men si nèg la se konsa, sa pa menm ka kite zòn nan man. Men sa m wè pou ou, bay zòn nan blanch. Ou mèt bay zòn nan blanch. Tèt chaje man, tèt chaje. Ebyen antouka map jere sa man. Misye ka fann tèt ou. Map jere sa man, map jere sa, map jere sa. M pa sonje m te di w sa. Map jere sa. Mwen m ba w komisyon an. Ebyen respè man, respè se nèg pa m ou ye. Ebyen ok. Mèsi man. Ebyen ok. Yeah respè, map jere sa patnè m, map jere sa. Gadon nèg mesye. Konsèy map bay pou nèg la lè fini koute sa misye di. Lavi sa. Swag on the beat. Ayayay. Ou pral kite zòn, pa vre? A ou konnen m jere perimèt la monchè. An w ap di la, ou pa t janm zanmi. Ou konn si w ka renmen madanm ou, ou pa t janm zanmi. Ou twò fake menm.